Amèn. Nou gen yon randevou. Pou nou rive Gòlgota, nou dwe bride dans les démons de l'enfer. Fò nou bride grif démon de l'enfer. Les démons de l'enfer p ap kite nou rive. Men ak sekou Senyè a, n ap rive kanmenm. N ap rive kanmenm. Sekou Senyè a ap fè nou rive jis lòt bò. Pase l fè nou pwomès. Pwomès li fè yo pa gen anyen k ap rete. Fòk yo akonpli. Kil ple, kil tòn, yo dwe akonpli. Tout moun te satisfè, pa vre? Tout moun te alèz, pa vre? Isi nou genyen yon demon ki rele Asmode. Asmode. Nou ta pale de Asmode, aksyon ke l fè. Men nou gen yon demon ki rele Asma. Se yon demon de liks. Yon demon ki mennen yon vi liks. Demon sa se yon demon ki fè moun, ki grandizè. Demon. Ki vle di grandizè. Depi w wè nan yon asanble, ou wè yon moun gen lespri grandizè, grandizè pa sot kay Bondye. Grandizè sot nan Satan. Enben depi w wè yon moun grandizè men demon ki chèf li, ki minis li. Mwen pa konnen si demon sa la. M pa konnen si l la. Li vle pou l mennen yon vi san pwoblèm. Nou konn sa, lè yo pale de liks, nou konn sa k rele liks la? Se yon moun ki bezwen pou l chita, pou l ap benyen nan lwil. Se yon moun ki bezwen pou l chita, tout afè l se moun k ap fè l. Kote Marie Grâce? Menm si moun nan pa ka, Marie Grâce! Gade, gade figi ti pitit la. Asmas, on demon. Asma, asma, se yon demon konsa li ye. Lè yon moun ap di mwen menm, m pa ka fè manje ak ti kras kòb. M wè moun ap fè manje ak 300 dola. Kòman moun nan fè? M pa ka fè manje ak ti kras kòb sa yo. Grandizè, se yon demon. Eskize m anpil wi. Demon sa atame w san w pa menm konnen pou l detwi w. Kòman moun fè chak jou pou l leve se diri ak kalalou, diri ak kalalou. Men, men, men demon k ap fè travay la nan li a. Vyann egziste vre. Ou pa gen dwa san vyann se vre, men ou pa ka chak jou w leve ou pa ka manje san vyann, ou pa ka manje san vyann. Men sa w gen? Eskize m anpil pou sa wi. Se pa vyann mwen, tande byen, pa vyann mwen di pou pa manje non. Se pa sa m di. Men m ap esplike w kalite Demon an posede nan li depi l antre anndan w se sa l fè w tou. Non, e pa sa m di. Pa di si w gen kòb pou pa achte vyann. Pa di si w gen kòb pou pa, si w ka achte yon kabrit pou manje, pou pa manje l. Men ou kanpe w di, kòman moun fè manje san vyann? Kòman malere fè viv? Ou blese papa Bondye. L ap fè w pase 2 jou ou pa ka manje vyann nan. On ti nèg, papa gon sèl pitit. Men depi l leve li jwenn papa l ap byen mennen, papa l ap byen pase, li pa konn sa k rele grangou menm. Epi gon jou gon manifestasyon k genyen, pandan moun y ap manifestasyon, lavi chè nou pa ka manje, nou grangou nou pa ka achte, fèk moun ap kriye pou lavi chè. Epi pitit la voye je nan televizyon an, li wè moun y ap manifeste, li di papa, sa moun sa y ap fè la? Papa di moun sa y ap fè manifestasyon pou grangou. Pitit la di grangou? Sa k rele grangou a papa? Èske tout legliz la tande? Pitit la di grangou. Sa k rele konsa, papa? On bèt? Oubyen on moun ki rele konsa? Kisa k rele grangou? Papa di, ou pa konn sa k rele grangou? Li di, non. M pa konn bagay konsa. M ta renmen wè grangou. Papa di, ou ta renmen wè grangou? Li di, oke. Papa leve on premye jou, li ba l yon pen a manba, on vè dlo. Manje pa fèt. Lè l pral dòmi aswè, papa pa bay. Demen maten, li leve, li ba l yon pen a manba, yon vè dlo. Epi li fè tout jounen an, li pa bay. Lè li leve demen maten, li di, papa, m grangou. Papa di, a ou grangou? Li di, papa, m grangou anpil, wi. Li pa t konn sa k rele grangou a, non. Enben, kounye a, papa fè l konnen sa k rele grangou. Lè w di, ou pa ka fè manje avèk ti kras kòb, pa gen pwoblèm. Lese y ap fè w fè yon semèn, menm 50 dola pa antre nan men w. Nou gon temwanyaj isi nan ministè sa. Yon byeneme ki wè yon byeneme k kwit yon mayi moulen kou lapwa. L ap manje mayi moulen kou lapwa. Epi l ofri byeneme a. Byeneme a di se kochon k manje mayi moulen. Epi Bondye ekri mo a. E pa vre pastè? Li di se kochon ki manje mayi moulen. Epi Dye ekri mo a. L eksite Bondye. Dye wè moun nan te manje mayi moulen an kole ak pwa sòs pwason. Bondye ekri mo a. Se kochon ki manje mayi moulen. Misye te gen man diri nan kay, diri fini, chabon fini, lwil fini, lajan fini, tout bagay fini menm nèt. Misye te genyen madanm misye te achte yon mayi moulen met anndan, li di pa bay sa, pa kwit nan lakou m, pa kwit andedan. Misye chèche ti mayi moulen an. Li pa wè l. Madanm nan te gentan kwit ti mayi moulen an manje l. Kounye a l ap pale avèk yon moun, li di moun nan jan l grangou. Moun nan di m pa gen anyen lakay mwen, li sifi yon gode mayi moulen Alberto. Li di enben ban mwen l. Men misye bliye si l te di se kòchon. Kisa k te atake l? Demon grandi? Demon grandizè. Ah! Solèy la kouche, misye bezwen yon ti chabon, misye pa jwenn. Nan setè diswa, l al frape kay yon moun, moun nan ba l yon ti chabon. Li, pou l limen ti chabon, li pa t gen alimèt. Li tounen menm kote a, li di pou yo prete l alimèt, yo prete l alimèt. Li limen dife a. Epi l pran mayi a. Li pran mayi a, de mezi nan mayi a, li lave l. Li mete l bouyi dlo a sèl. Mayi a poko kwit. Misye bwè dlo mayi a. Lè mayi a fin kwit, fòk ou konn fò mayi a fè yon ti tou, yon ti toufe pou l ka bay, paske se pa diri li ye, men si se te diri li ye, fòk se chalè mete li deyò. Misye pa tann pou li ta kwit, li tèlman ba. Misye drese l met nan yon asyèt. Mesye, Bondye k ap manyen. Lè misye fin manje, misye tande yon vwa k di, Ou wè kòman m fè w manje mayi a pi mal pase kochon kounye a. Moun ki t ap manje mayi a, li te gen pwa, li te gen lwil, li te gen tout bagay ladan, sòs pwason. Kounye a ou manje l san grès ak sèl sèlman. Kounye a se kochon l ye. E misye di li raple l, lè l raple l la, li bat bouch li lè l ap manje mayi a vre tankou kochon an. Dye fè sa l te di a, li rive vre. Lè demon antre nan nou, demon fè nou grandi, grandizè. Nan lè ministè y ap temwanye. M pa bezwen nonmen non l, li pale ak bouch li, li manje mayi a tankou kochon. Li manje l san sèl. Ou eksite Bondye. Ekoute, lè demon antre nan ou, li ka fè w di yon bagay e ou eksite Bondye. Ou ka nèke di, kouman moun fè mache a pye? Epi Dye fè w mache soti syèj Senma a pye, tounen a pye. Ou eksite Bondye. Amèn. Ou eksite Dye. M gon kondisip de travay mwen nan fon koze. Nou t ap travay ansanm nan fon koze. Te gon frè ki te gen yon madanm yon lòt nèg nan biwo a. Madanm misye ap bay misye pwoblèm, madanm nan te trè maledve. Epi misye di konsa, Li di, ou sanble a yon kannannan. M pa konn kouman yon nèg fè gen madanm epi pa ka viv avè l. Se yon kannannan w ye monchè. Mwen m gade, ou wè m ta gen madanm mwen la, kòm madanm mwen pa ka fè m sa tou. M ta gen madanm mwen la, li fè m yon bagay konsa, ou konn sa m ap fè, m ap bay de twa sapata. Epi mwen menm m ap montre ki nèg mwen ye. Chak jou li vini, li nwi mesye a, li nwi mesye a. Jiskaske mesye a kite travay la. Bondye pran mo a l make l pou li. Yon lè n al Jan Rabèl, n al travay. Wi, kreyon Bondye toujou nan men l. Kreyon Bondye pa janm lwen menm. Yon jou n al Jan Rabèl, n al travay. Pandan l sot travay, epi l pase, epi m pase kay misye, epi li parèt, li di, cheri. Madanm nan di, m pa nan cheri avè w non. M pa nan cheri avè w. Genlè lè w t al pran m kay manman m, ou konn se yon femèl kochon w t al pran kay manman m. Epi li di entèl, si w se kochon, mwen m pa kochon tande. Se ou k kochon. Nèg la di, men sa m gen avè w cheri? Di m pa gen sa m gen avè w non. M pa gen anyen avè w non. Mwen sa m di w la chèche konn mo a. Epi misye di, se ou k kochon. Fi a di, sa w di a? Li di m di se ou k kochon. Misye bliye si m la e misye bliye si li te fawouche kamarad la. Fi a rale sandal anba pye l, li pa! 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 Li di pou m retire koze a nan bouch ou, ou pa janm fè sa ankò. Ou konn sa fi a fè? Li te gen yon kay ak misye yon kote ki rele nan chalè. Fi a vann yon moun kay la pandan misye nan kay la. Li vann yon moun kay la, l al achte yon lòt kay Okap, li rete. Epi endinyasyon pran misye. Lè m te vin gen koperativ, mwen kwaze ak misye. Misye di, madanm nan t ale nèt, li kite m nèt wi. M di konsa wi. M di, anben, ou wè doulè yo kòman ye kounye a, ou t ap anmède frè entèl. Kounye a, men frè entèl, li te ale, li rekonsilye ak madanm nan, men kounye a madanm an pran kay pa w la. Epi misye di wi, misye monte, m monte, m mennen misye lakay mwen, m ba l manje. Apre sa, misye di, monchè, ou wè sa w ban m nan, m ka fè tout jounen avè l, tout deside. Epi m te gen ti mwayen nan pòch mwen, m bay misye l al lakay li. 8 jou apre, misye rankontre yon lòt fanm ankò. Misye pran fanm nan, li vin viv avè l nan koub la. Lè w rive nan koub bò pak la, pou w vire la, wè la? Lè w soti isi pou w vire nan koub la, ou wè kote ou wè kòt rele anfas radyo Express la. Te gon ti yon shop ki te konn, yo te konn vann rad la. Ebyen misye se la l te rete avèk fi a. 8 jou apre m pase, epi m wè gen rido blan ki mare. Epi lè m mande pou misye, yo di m misye mouri. M di kòman? Yo di wi misye mouri. M di sa k pase? On pa byen k pran l, li mouri. Ou eksite Bondye. Ou wè nan lavi, pa janm kite bouch ou eksite w pou w di yon pawòl ou pa dwe di. Ou ka fin di pawòl la lè w fin ou nan cho. Ou ka fin di yon pawòl, lè w fin di pawòl la, pawòl ou di al mete w nan cho, Gonayiv cho pou ou, Okap cho pou ou, Pòtoprens cho pou ou, finalman kote w pral refijye w? Sendomeng. E kounye a ou pa ka al Sendomeng a pye, paske gen bwa kale. Pawòl la w fin di a li ka tounen yon dife pou ou. Demon sa a, li fè anpil moun ap kriye jodi a. Asma. Aksyon an ap swiv ou. Mèsi anpil papa. L ap swiv ou. Èske legliz la avèk mwen? Èske legliz la la? Demon sa a li fè moun grandizè. Kèk fwa gen moun ki ap tande lapawòl li grandizè. M pa met nenpòt rad pou ou non. Mwen m pa janm fè pèpè vant. Grandizè l ap fè wi, sa l ap pale avè w la sa k sou li a ye. Pèpè wi. Moun nan tèlman grandizè l achte yon bagay, l achte yon bagay pou 500 goud, li di pou 350 dola li ye wi. Li met 250 dola. Li grandizè, demon an fè l grandizè, demon an fè l bay manti met sou li. Pou l viv nan vi liks. L ap viv nan vi liks. Se moun ki trè, ou konprann, k ap mennen yon vi de liks. Menm si w mache, depi l ap mache, depi l ap mache ou wè se yon limena fòse. Kretyen pa viv konsa. Avan gen bagay depi w fè l, li gen yon espri dèyè l kanmenm. Kòmsi yon moun rete konsa, tout sa l manyen ap pase nan men l, tout sa l manyen ap pase nan men l, konsa l rete l ap pase nan men l. Ou manyen kòb pitit, ou manyen kòb. Ou manyen kòb, ou pa ta nan eta sa. Men depi kòb la rive nan men w, li fè, chch! Ou pa bay yon frè ladan l, ou pa bay yon sè ladan l, gade w wè li vole. Men se yon demon. Son demon ki vle pou yo konn afè w. Demon sa, yo di li viv, li fè moun. Konprann? Li fè moun mennen yon vi de liks. Ou santi w pa ka mennen menm vi a ankò. Ou santi w pa transfòme avan lè. Men, asma. Men se toutan moun ap chase ti demon yo. Èzili Dantor chase! Madan Lenba deyò! Freda deyò! Mèt Kafou de ou tou di l mèt wi. N ap chase yo mete yo deyò pa vre? Men kounye a e sa yo menm? Sa yo chita anndan legliz y ap fè moun grandizè. Tande. Li fòme nan w venn, Elix? Depi w tou piti. Li manifeste nan ou. Li grandi avè w. Nou pa konn wè gen timoun k ap grandi a setan ou wè timoun nan tou zizi. Se demon sa a. Li zizi. Li zanmi tout moun. Li vole sou tout moun. Li apresye tout moun. Demon sa a. Li zizi. Se yon demon. Yo pa di w pa eklere. Bon, ou twò zizi. Ou twò, si m pa di zizi, ou twò anlè. Waw! Lè moun nan tou piti. Hein? Hey! Lè moun nan tou piti, ou wè i zanmi a moun sa. I zanmi a moun sa. I zanmi a moun sa. Jodi a ou wè l zanmi a sè Elistan, aprè 2 mwa, zanmi an kraze. Men travay demon sa. Hey hey! Sa vle di m di w demon an ka nan lavi w, ou pa konn si l nan lavi w. Aprè sa w wè i zanmi a sè Benadèt, lè i kay sè Benadèt, Bedou, Benadou, Benadou pitit, sa w gen la pitit, gade li. A e jès grandizè a, gade li, ou menm sa papa. Ban m koze non, met nan bòl mwen non. Asma. Met nan bòl mwen non pitit mwen. Hey! Epi li leve kay la pa pou li non. Pitit bay gad sa w gen la, i nan kizin. I nan amwa. I nan china moun yo. Men li. Demon sa fè w sou moun. Se gade lavi w byen pou w wè wi. Gade lavi w byen wi. Jodi a pa jou ken nonm non. Gade lavi w byen. Pou w wè si demon sa pa gentan antre anndan lavi w, li kwaze pye l, li chita. Ò, demon sa legliz la la wi. E pa se li m ap ansenye legliz la. E pa legliz Kris la, li pa la fizik. Men anndan lavi w li ye. Anndan lavi w li ye, li manifeste anndan lavi w, anndan lavi w. Kay moun yo mèt pa pou ou, w ap dekouvri tout bagay ki andedan. Lè w gade w nan tiwa w kote gen souvètman moun nan. Lè w gade nan soutyen moun nan, pitit ou gen tòs, m pran sa a. Sa yo pa ba ou, ou pran l, men, se yon demon. Se yon demon. Nou ka mare pakèt nonm nan sèl ak demon sa yo. E pa mete yo te mete yo deyò. Asma. Men ki demon akize? Èzili 7 kout kouto. Deyò! Ba yo lakwa! Deyò! Gede! De! Bon sa yo pa site l fasil menm. Pase Gede pa fè anyen ka sa di. E chak mwa novanm yo ba l kou. Aprè mwa novanm pwotestan pa bay Gede kou ankò. W ap wè menm lè, bon mezanmi, pwotestan egare anpil wi. Alò menm lè Gede gen fèt li se lè sa pou m di m ap met Gede deyò. Bon yo gitan debake mesye. Se yon gè k genyen. Ban m fè nou konprann sa m di a. Se ke lame Pòtoprens ap vin atake lame sa Gonayiv, pa vre? Bon, lame Pòtoprens la gitan fè aparisyon, mwen menm menm se lè a m ap antrene. Se avan lame Pòtoprens la gitan vini pou m gitan al koupe l nan wout, pou m anpeche l antre nan vil la, pou l pa atake lame m nan, sa m vle di w, avan Gede fè aparisyon, Legliz dwe gitan pran pozisyon pou anpeche okenn Gede fè aparisyon. Bon yo tout fè aparisyon nou nan legliz la tou. Gede, gen 3 jou Gede, gen 3 jou revèy. Alo, kounye a nou pa al nan simetyè a? Men sa nou fè anndan kay kote l ap lapriyè a kòman l ye? A e gede dou, lòt la e gede mawon. Tande byen. Ban m fè yon ti pase nan gede a, m ap vini. Paske gede a, bwav gede a, lè moun nan genyen, li fè l di vye pawòl imoral. E pa vre? E pa vre? Li fè l di vye pawòl. Piske l di vye pawòl ki pa konsène la prezans de Dye ki fè Dye byen, yo pran piman, yo pase nan je yo, yo chita, yo mache nan dife, yo pran piman, yo pase. Kote m pa ka repete? Nan kò yo. Epi tout moun ap gade. Epi lè gede a ale, piman ret nan kò moun nan, traka pou li. Pa vre? Gon kote moun Efèz t ap viv konsa, t ap di vye betiz, se demon sa ki t anndan legliz la. Ban m montre nou sa nan Efezyen 5. Ban m montre nou sa. Efezyen 5, 3, 4. An nou konsidere pou nou wè. Paske nou se pèp Bondye a. Paske nou se pèp Bondye a. Sa pa bon pou nou menm louvri bouch nou pale sou dezòd lachè. Kounye a, sa pa menm bon pou nou louvri bouch nou pou nou pale sou dezòd lachè. Lè bwav gede antre nan yon moun, èske se pa sa li pale? E pa vye betiz, nou konn sa trè byen, nou konn ap pale la, nou konn tande yo. Se pa sa? Enben, se sa yo konn pale. Kounye a, lè w se yon frè legliz la, Lè w ap pale avèk sè Joz, ou ouvè bouch ou sou dezòd la, se ki demon ki nan tèt w la kounye a? Bwav gede ki nan tèt w. Bon, tann mwen la legliz. Ou konnen sè Dafne marye ak wa Nono, depi l marye ak wa Nono, ou konn poukisa yo marye. Pou sè Dafne lave pou wa Nono, fè manje pou wa Nono, pou l ti dòmi avè l, pou l akonpli la promesse de Dieu oubyen pou akonpli sa Dye te di fè pitit bè sou latè. Sa w bezwen jwenn sè Dafne pou di, e, je w kale. Men se yon demon k fè w di sa, se yon bwav gede ou pa ka di sa. Depi w di sa, ou gen move pawòl k ap soti, se yon demon gede. M pa pale de gede, gede, gede ni bo a non. M pale de bwav gede. Sa k fè moun gen, sa k fè moun gen ti makout la. Sa k fè moun genyen mouchwa, rad, rad mov e nwa. Sa rele bwav gede. M pa pale de gede, gede ni bo. Dayè gen gede senp, gen gede ni bo, gen bwav gede. M pa nan dyab, men sa yo se sa moun Korent te genyen. M sa tou, moun Efèz te genyen yon demon k t ap nwi yo, moun Efèz te genyen yon demon k t ap nwi yo. Men nan tan pa nou an, ki demon konn k ap plis nwi, k ap nwi nou anndan legliz la? Gen divès demon k ap nwi nou ki kote? Anndan lavi nou. Men sa chita anndan legliz. Gen toujou wi la. Mwen chak kan m vini m ap ban nou ti kal pa ti kal. Epi nou manyen pawòl la pou n al wè lè èske nou pa bwè nan menm gode ake. Sa pa bon mè frè e sè pou nou louvri bouch nou pou nou pale sou dezòd lachè. Oh oh bouch nou dwe pirifye men demon yo pap kite bouch nou pirifye yo pap kite lespri nou adapte egzakteman o mwayen de la pawòl oubyen o mwayen de la konesans egzak de la verite. An ale non. Sou bagay ki sal. Bagay ki sal. Ak vye dezi. Ak vye dezi, sa e demon sa k fè l. Bagay ki sal, bwav gede. Se yon demon. Se yon, gade, m tande yon pastè ki te kanpe anndan yon legliz. M ap gade sou videyo, pastè a kanpe. L ap di moun yo, l ap fè jès, montre moun yo jan y fonksyone ake lepouz ay. Leve pye pou montre moun yo kòman y mete pye. Ala dezòd! On brav gede k ap ansenye moun yo wi. Bon menm biyoloji a w ap fè nan sal la pou timoun yo. Lòske w se kretyen biyoloji sa w ap fè la. Fò w konn kòman pou eksplike yo pou w pa voye yo nan dezòd wi. Mwen lè mwen si m te pwofesè, m t ap m ap fè biyoloji pou yon timoun, timoun nan laj sa yo m ap fè biyoloji pou yo, Fò m fè l yon fason pou m pa voye yo genyen dezi pou sa m ap eksplike yo a. Paske biyoloji a, li gen nivo w dwe ret ak timoun nan. Yon timoun ki gen 11 an, 12 an, menm si li nan klas setyèm ane, men sa gen bagay m pa ka al di l nan zafè biyoloji a. Gen mo menm si m wè timoun nan mande m, m pa ka di l. Se sa ke pa gen lekòl ankò, lekòl fin pouri timoun yo nèt. Paran ap depanse lajan met timoun li lekòl, epi yo pouri timoun yo. Se pwofesè a menm ankò k ap ofri timoun nan pou l renmen avè l, pou l kouche l. Ou pa bezwen esplike l non. Men lekòl la vin pouri timoun pou yo pouri yo nèt. Ap vin fè moun fè tenten, m pa konn ki kote, ki kote te moutre papa nou biyoloji? Papa m te konn sa ki rele biyoloji a. Depi papa m te fèt, li pa t konn kòman li te dwe dòmi ak manman m pou l fè m. Kiyès moun ki moutre moun bagay sa yo? Bon, papa m pa janm konn li, si li di a se yon bèt ki mòde l. E mwen, kòman m fè la? Ah, moun ap vin ban nou manti, ap vin touye nou, detwi, detwi jenerasyon nan men nou. Manman m, jiskaske manman m mouri, lè li pran yon pikèt bwa, l ap pike l atè, se tras li fè avè l. Lè l gen peryòd, li pa konn tout sa pou l fè. Lè manman m bezwen mete yon souvètman sou li, li pa konn kòman li dwe mete l. Moun kay moutre kòman li mete l. Tout sa pa anndan biyoloji a. Sa m pral di w de biyoloji a la ankò. Adje mesye, bon Bondye fin dafèl, Bondye fin dafèl lòm menm vin pou yo korije Bondye. Bondye di kwase, ranplise e miltipliye latè. Dye fin fè biyoloji l ak lòm, lòm ale li vin vin gate bagay la pou l kòmsi pou li vin montre li pi fòme ke Bondye. Li pi lasèk. Kòm Bondye pa lasèk, li vin defòme lòm nan men Bondye wi. Se sa ke si n pa jwenn yon legliz ki pou ansenye nou egzak sou wout wayòm nan, n ap rive anba senti mòn nan. Men nou p ap rive, mè frè e sè. Alelouya! N ap rive anba senti mòn nan. Men kanta rive Gòlgota, nou p ap rive. Demon k ap ansenye moun yo. Ou ta ka di on masonlòj k anfas on gwoup, anfas on gwoup jèn gason ak jèn fi. Kounye a li pral mod, li pral motive bouch li, oubyen li pral modere, li pral poli pou l pale nenpòt pawòl. Ki kote l ansenye? Ki kote l resevwa? E pa demon k ansenye l? Nan lekòl nou ye, kiyès k ap ansenye? E pa demon k ap ansenye nou? An verite, chimi an se demon k ap ansenye w li. Lespri chimi an. Se yon demon, yon demon k ap ansenye w. Menm si yo pa ta rive konprann mwen, se yon verite. Se yon verite li ye. Paske Bondye fè lòm avèk tout fakilte detid li anndan l. Kiyès nan nou k ka di papa nou, manman nou pa konn li, manman nou pa konn kòman l rele sa? Menm, menm, menm gade, l ap di sen. L ap di nan sen m. Bon la, li tèlman bwòdè, menm lè l pa sen ankò, li toujou, li toujou ap rele l sen. Menm lè li mamèl, li rele l sen. Menm lè l tete, li rele l sen. Menm lè l tchwi, li rele l sen. Ou wè nou tèlman eklere, ou wè, ou wè, ou wè granmoun lontan yo pa t al lekòl. An verite, y ap pale sou moun la, yo p ap gen, yo p ap ouvè bouch yo pou yo di bounda sou moun. Eskize wi. Y ap di fès oubyen dèyè oubyen dèyè kay mwen. A, apa nou pa avèk mwen legliz la? Y ap di fès, dèyè, yo tèlman bwòdè, yo di dèyè. Oubyen y ap di dè kay mwen, ay granmoun yo. Men nou tèlman eklere yo lage mo nan lestomak nou, lè n ap pale sa nou di, bounda. Yo detwi nou, o wi se kreyòl li, yo detwi nou. O, se yon lespri ki rele bouda menm wi. O, se yon lespri ki rele konsa li nan Bib la. Mèsi anpil pitit gason m. Se yon lespri ki rele konsa. Kounye a, lespri sa yo, piske yo nan mitan nou, y ap travay, epi yo fè nou elwanye nou de la pawòl de Dye, nou fè sa nou vle. Lekòl, gen lekòl. Kot lekòl la? Gen moun ki la k ap pran lajan nan men paran yo, k ap pran lajan nan men timoun yo, yo rann timoun yo vin pi dezòd. Pwofesè k vin pran kou a, jèn elèv ki antre nan klas la, ki anfòm nan, ki gade fòm li, w ap wè pwofesè sa a, tanzantan rès krèk fini an, epi l voye l sou elèv la wi. Amèn. Ou sa m ap di w se verite wi. Li voye l sou elèv la. Ou konn sa l ap fè la? Anben elèv, si w gen lespri, men sa li di w wi, mwen renmen w. E file l ap file w la, li voye l sou ou. Li moute sousi l ba ou. Sa se yon dezòd. Sa se yon dezòd. Sa te posib. Biyoloji a, se yon demon. Se pa konsa w tande yo vini. Yon demon li ye. Tande. Demon sa a, yo rele Mefistofèl la. Se yon demon, se li ki chèf dans le monde invisible ki fè latè pou tout lòt demon. Dans le monde des esprits, se li menm ki fè latè. E pa nan men masonlòj m tande l non. E pa nan rezo sosyo m chèche l non. Paske mwen lò m nan telefòn mwen konn se li m li twòp, epi m santi zye m ap prale, epi m fè yon ti poz, e kounye a m ap gade yon ti bagay pou m wè paske m pa dòmi lajounen, m pa ka dòmi lajounen. Se li menm ki fè ansèyman latè dans le monde des esprits. Kounye a lè yo vin ansenye w laten, nèg k ap ansenye w laten an se yon fran mason li ye. Kiyès k ap ansenye w la? E pa yon demon? Se nòmal lè w sot lekòl la, lè w antre legliz la la, ou prèske pou mouri. Paske demon an fin ansenye w, li fin fè w sou. Enben kounye a kan lapawòl de Dye ap pale, predikatè k ap ansenye a, si l pa sou men l nan levanjil, menm antre l antre la, e pa de demon k pa fè konplo dèyè l la pou kraze l. Mefistopèl, se li menm ki ansenye la, ki ansenye laten, laten, pwofesè laten li ye. Se pwofesè laten. Men legliz jodi a. M ap bay di w yon koze, ou wè legliz, legliz ta sipoze gen lekòl pa l, e legliz ta sipoze gen liv pa yo, yo envante pou timoun legliz. Men kisa legliz ap regle serye? Tout jounen yap divize, tout jounen Bondye rele yo, tout jounen yap kouri monte, yo kouri adwat, yo lafrans, yo kanada, yo nan lòt peyi, yo pa regle anyen k serye. Legliz ta sipoze gen lekòl pa l apa, epi pou legliz ta genyen liv de ledikasyon pa l. Legliz ta sipoze met tèt ansanm pou yo gen ministè de ledikasyon pa yo. Kot legliz, ki travay legliz ap fè la? Mwen menm, sa yon moun ta di, e mwen menm sa k fè m pa, m poko gen legliz. Frè m gen, m gen 100 ti grenn moun ki devan m la. Nou pa menm, nou pa menm, pafwa menm yon galon dlo pou nou achte, se lafwa k fè n achte la. Kounye a m ka di m pral fè sa la, la kisa m pral fè la? Men gen yon lè Dye ap fè nou reyalize l kanmenm. Sa e plan k nan tèt mwen an, l ap reyalize l kanmenm. Timoun nou yo bouke tande manti y ap ba yo sou Desalin. Yo bouke tande manti y ap ba yo sou Kristòf. Istwa peyi nou an kote ye la Frans li ye wi. Tout bon bagay ki te pase Ayiti a, Fransè yo te ale avè yo wi. Ou pa kwè tout sa y ap voye ba ou Ayiti la se Fransè yo voye yo, ki lang ou pale? Elèv la fin fè filo, li pa ka fè yon bon konvèsasyon an fransè pandan 15 minit non. M tande yon elèv filo k ap fè yon konvèsasyon, li di mes chers amis. Mwen menm si m pa t al lekòl vre, men m pa ka di mes chers amis. Paske mo a pa repete byen. Se mes chers amis. E pa mes chers amis. La e pa kreyòl n ap pale. Si m ap pale kreyòl m ap di zanmi mwen yo. Bon zanmi mwen yo. Men lè se fransè m ap di mes chers amis. E pa mes chers, e pa elèv yo. Menm si m pa t al lekòl, bon m bay la byen. M ap pale yon elèv filo, epi pou m mande l pou l ban m yon analiz gramatikal. Yon analiz gramatikal wi. An verite elèv la pa ka fè l. Li pa ka fè yon analiz gramatik. E pa analiz lojik non. Sa yo elimine. Kot legliz, sou kisa legliz chita? Legliz chita sou fè mirak, legliz chita sou lajan, legliz chita sou mande manje, legliz chita sou vwayaj. Anvan legliz tande yon bagay nan mond lan, kiyès ou k antre ladan l? Lemonn. legliz ak lemonn yo mele fè yon sèl epi demon ap pote legliz la ale. Men travay legliz. Legliz ta sipoze ap travay, tout pastè yo ta sipoze reyini ansanm chak mwa pou nou konnen nan mwa sa kantite demon ki fè ravay de legliz la wi. Men pou kisa w konnen? M se pastè, w se pastè, w se pastè, w se pastè, lè nou wè mwen, ou pè m. Ou pè m ou pa vle pale avè m, poukisa m ap vin kraze biznis lan? Ay, si w ban m, si w ban m, si m vin pale nan magazen sa, m ap kraze l. Legliz pa kanpe sou anyen k serye. Yon pa bon bagay. Legliz tèlman pa kanpe sou anyen k serye, menm pastè a ki mete evanjelis la. Pastè a ki mete evanjelis la wi. Li pa bay evanjelis la pale konsa non. Li pa bay evanjelis la pale konsa. Evanjelis la ta di pastè a. A ben, nan legliz moun yo frè Klotè, pastè a se li ki pi gran ke evanjelis la, tande. Men nan legliz Kris la, se evanjelis la ki pi gran ke pastè a. Li pli gran ke pastè a. Epi kounye a se pastè a ki mete evanjelis la. Ou wè gon bagay serye k ap regle? E pèp la, yo p ap li labib ak pèp la pou pèp la ta poze yon kesyon. E si pèp la ta rive poze yon kesyon, y ap di, frè m, ou wè kesyon sa w poze a? N ap vin a repons la pou ou. Jiskaske w mouri, yo p ap janm pase nan zòn sa menm. Repons la p ap vini. Ay, si y al ouvè paj sa avè w pou w wè evanjelis la pi gran ke pastè a, ou ka kraze legliz la nan men yo. Se li menm ki ansenye latè. Yè m t ap pale avè w, mwen te di w, chak demon ki fin venk yon moun nan yon asanble, li mete moun li venk lan premye minis. Lòske l premye minis, kilè l premye minis si nou te la avèk mwen? Kilè l mete l premye minis lan? Enhen, lòske se li menm ki te, men aprè pou l mete l pou l mete l premye minis lan kòman? Fò l degaje l pou l fè yon disip. E pa nenpòt disip non. An, pa egzanp, lespri de la pwostitisyon. E pa sa? E pa konsa yo rele lespri a? Lespri de la pwostitisyon an, lè l antre nan sè Joz, m pran egzanp de ou, men li p ap vin sou ou vre non. Li wè son, li wè, li fin gen yon. Kounye a, piske l gade l wè sè Amizyal, s on jèn sèvant ki konn lapriyè. Lè sè Amizyal kanpe pou lapriyè, l bride l, li ba l bon tap, li ba l bon kou. Men sa l ap fè, li p ap voye w kot sè Dafne ki lach. Epi li di w, Amizyal, degaje w pou ban mwen l. Amizyal ki bandi a. Li bandi nan lapriyè. Ou wè tout sa k mòl yo, li pa bezwen yo. Ou wè de kounya, depi w degaje w zanmi ak sè Amizyal la, ou antre l nan sistèm ou an, kounya l pral kalifye w. Li di w se premye minis anndan asanble a la. Sè Amizyal menm pral degaje l pou l fè yon lòt. Sè Amizyal kounya, li vin sekretè. Sa e demon ap travay. Lòt moun sè Amizyal fè a kounye a, lòske l vin fè l, li vin trezorye. Se la ou ba, sistèm sa parèt anndan la relijyon an. Sekretè, prezidan, trezorye, w ap gentan konn jòj pitit mwen. M ap al fè w konprann sa. Amèn. M ap al fè w konprann sa. Poukisa yo pa bay Pyè kenbe kès lajan? Pyè pa gen lespri vòlò a. Poukisa yo pa bay Natanayèl kenbe kès lajan an? Li pa gen lespri vòlò a. Poukisa yo pa bay Toma l? Li pa gen lespri vòlò a. Poukisa yo pa bay Jimo, Filip li? Li pa gen lespri vòlò a. Kiyès ki gen lespri vòlò a? Jida. Anben se Jida kounye a se li ki minis andedan. Minis de vòlè. Se Jida ki minis lan, se premye minis li ye kounye a. Piske se premye minis, tout ou tande Toma avèk Filip ap diskite ak mèt la, kisa w konnen? Jida ap jwe nan lespri yo. Jida ap jwe nan lespri yo. Pandan Jida ap jwe nan lespri yo, nèg yo pa janm ka kwè Jezi vre. E sa ke jiska mentenan, Jida toujou ap jwe nan lespri nou. Nou pa pran nou asanble lòske yon frè gon pwoblèm, li kite asanble a, lòt frè k dèyè yo, sa l vin fè pou fè? Li jwe nan lespri yo pou l rale yo dèyè yo. Jida, demon. Paske, tande, anwo nan syèl yo, tande byen, anwo nan syèl yo, èske Satan le dyab te deyò pou kont li? M ap poze kesyon ankò. Èske tout legliz tande? Èske Satan le dyab te deyò pou kont li? Èske l pa t gen yon pakèt alkolik ki te tou tonbe avè l? Enben, kounye a, jodi a, Satan ta met moun deyò nan yon legliz pou li pa boulvèse yon lòt pou sot avè lòt moun al jwenn li. Enben, li sèl k ap mennen batay la, e vre. Satan fin fè m gon lespri de pwostitye la a, epi kounye a pou m pa enkli frè Kote ladan l, pou m pa enkli frè Johnson ladan l, enben mwen sèl k ap bay vèdi, jiska mentenan. Ou wè anndan legliz, yon sè gen ògèy kont yon lòt sè. Pa vre? Ou wè lòt sè k pa gen ògèy la, li pa gen pwoblèm. Li di w sè sa ou wè sa w ap fè a, m pa ladan l non. Se pa pozisyon m mwen pa ladan l. Ou wè lòt sè k di l pa ladan l lan, li p ap zanmi moun sa a. Li pral chèche yon lòt kounye a pou l envesti ògèy li a, kounye a l se prezidan, ann ale non, prezidan ògèy. Enben, lè l soti, tout moun ki te gen ògèy yo, sa y ap fè kounye a? Y ap soti avè l. Se ke lè yon legliz divize, tout moun ou wè k soti avèk moun ki chèf divizyon an, yo tout se menm papa yo genyen ki se demon yo. Paske nan wayòm Bondye a, pawòl la pa di zanj Bondye yo te divize ak Bondye lòske Bondye t ap fè sa ki byen. Tout sa Bondye fè ki byen, zanj ki fè sa ki byen yo, sa yo fè? Yo kenbe Bondye. Men tout zanj dechif yo ki fè sa ki mal, Bondye pa dakò avè yo pandan y ap soti, yo trennen yon pakèt lòt zanj dèyè yo. Gon kote l ekri l di sa. Nan Ak chapitre 20 l di sa. M pa vle pou n di se nan bouch m ap di l. M sonje m te wè vèsè sa, m pa konn si l pati, m pa konn si l al Etazini, si l Ayiti toujou. Men Bondye fè m jwenn li, fè li poukò, paske yo gen dwa poko ba l paspò. Ban m chèche m gade, m pa konn si yo ba l fasil, li gentan vwayaje. Vèsè 20, an nou gad vèsè 28 non silvouplè. 28, 29 yo konsa. Vèsè 28. Gad sa l di pou yon gason. Veye kò nou. Veye kò nou. Veye sou bann mouton Sentespri a mete sou kont nou. Kiyès yo di veye kò la? Lidè reson? Lidè responsab yo gen pou yo veye premyeman kò yo. Si yo di yo veye gwo advèsè. Dezyèmman yo di pou yo veye sou kisa? Sou bann mouton yo. Sa k ba yo responsab bann mouton yo? Bondye. Ay, lidè responsab yo pa ka gen zigzani antre yo menm. Paske yo gen yon responsablite anvè mouton yo. Ann avanse. Okipe legliz Bondye a. Yo ban nou okipe legliz Bondye a nan lòd ak nan disiplin. Legliz li te achte ak pwòp san Pitit li a. Ak pwòp san Pitit li a li te achte legliz sa a. Mwen konnen tou. Li konnen. Apre m fin ale. Apre m fin ale. Gen moun k ap vin met, k ap vin nan mitan nou pou kraze legliz la. Gen moun k ap vin nan mitan nou pou kraze kisa? Legliz la. Ou wè jodi a la, si tout fwa m ta soti, m ta fè 15 jou, lè m tounen m p ap jwenn legliz ankò. Se yon verite wi sa m ap di a. M ap jwenn de grenn moun, men m p ap jwenn legliz ankò. Paske lè frè entèl pale, gen yon lòt k ap bay di non. M ap kite sè Jose byen sè. Lè m tounen, m ap jwenn zòrèy yo pa mare ankò. Paske gen chen mawon. Men nan legliz Kris la, chen mawon yo pa ka kraze legliz la. M ap kite. Alelouya! Sè Gèni a zòrèy li mare. Men lè m retounen, m ap jwenn, m ap mande sa k fè sa. M ap di sèvitè. Ti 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 ti. Paske pou kisa? Paske nou, nou dwe gen yon responsablite. Quand il s'agit nou pè pou nou pale verite a jan li ye, legliz la p ap janm dwat. Mwen se pa pale m vin pale met la non, fòk gen yon legliz ki dwat selon jan Bondye mande l la. Veye legliz Bondye a. Kòman w ta vle pou yon legliz fèt? Sa papa di a. M konnen li ka blese legliz. Men lè li fin blese n ap panse. Apa nou pa di m amèn. L ap blese legliz. Men lè l fin blese, l ap panse. Gen fil. Gen egi, gen alkòl, gen koton, gen pansman. Kòman w ta renmen yon legliz Bondye, jèn fi ki pèdi vijinite a, avèk jèn fi ki pa pèdi vijinite a pou yo nan menm sak? Enben, tout moun ap fè sa yo vle. Se nòmal, Jòs ka vin la, li pèdi vijinite l, epi li monte sou chè a. Li sot pèdi vijinite l samdi swa, pou m pa konnen, menm si li gen fyèv, menm si kò l ap fè l mal la, lapè Bondye avè nou, m vle chante. Je veux un cœur nouveau. Seyè, ede m chante, mes bien-aimés. Li tou santi peche a. Ah! Bondye beni nou, mon ami yo. Ou gen kò pou nou fè bouch ou, je veux un cœur nouveau. Le baptême d'en haut. E batèm, batèm li bezwen an. E pa nan dlo a non, anwo pou l soti wi. Epi kounye a sè mabouya ki la, ki poze sann li an, kiyès ou konn k ap dechire do sè mabouya? Li menm yo fin dechèpiye. Non, fòk gon, fòk gen yon remak. Kounye a si frè Pòl di pou n veye sou tout bann mouton, Yo ban nou responsab la, anben sè mabouya ap konnen, men siy yo bay pou legliz la, si l pa konsa, y ap gentan dekouvri l. E si l pa konsa l vwale l mare zòrèy li, gon madichon ki rezève sou li, sou maryaj li, sou pitit li, sou kò li. Hehey! M pa ka fè bagay konsa, l oblije pè. Legliz ki pou nan eta sa a, veye sou tout bann mouton Bondye mete nou veye pou li. Donk, legliz ta dwe gen dèzòm ki vanyan, menm si yo pa ka konprann ou, menm si yo di w pale lèd, ou pale dwòl, o ou pale tchyak. Gade, legliz w ap jere, e pa magazen w ap jere, legliz. E pa lekòl m ap jere, legliz. E pa yon gagè m ap jere, legliz. Hehey! Se pa kont li avè nou, men nou gen yon wayòm pou n ale. Amèn. Nan premye deklarasyon nou wè, yon kantite de nèg ki vini, randevou a ki kote li te ye? Gòlgota. Nèg yo rive anba senti mòn nan, yo pa rive. Anben gade, nou gen randevou, randevou a kote li ye? Gòl. Tout moun ki rive anba mòn nan, ou pèdi. Ou fini pastè, ou fini, ou fini, ou fini. Tchenbe m. W ap ede m travay. Lesenyè beni nou wi. Wou! Sèjousi, mwen pa vle yo preche m mesay ki dwat ankò. Ou pa vle yo preche w mesay pou w dwat ankò. Ou pa vle yo preche w mesay wayòm nan ankò. Ki mesay pou yo preche w menm? Ou pa gen de sak diri lakay ou? Mwen, m te, Jezi pa t di m pou m di sa. Kisa w vle pou m di w? Ou pral vwayaje? Jezi pa t di m pou m di sa. Epi chak jou ou vwayaje, lè w sot syè w al lakay ou, èske w pa vwayaje? Kòm, kisa m te wè Jezi te bay? E pa lasentete l te preche? E pa lajistifikasyon li te preche? E pa lapirifikasyon li te preche? Kisa w vle pou m ba ou menm? Wou, alelouya! Wou! Ban m yon ti bagay. Bon, bon, ban m yon ti bagay. Ou pa sèvi ak Gabo? Difèt ke Gabo son nèg ki pale anpil li ye. Sèvis konn de koze a rive nan bouch Gabo. Li mele. Anben gon bagay Gabo pran sant la. L oblije ay di ay di pastè a konsa. Dimanch li pral chante yon solo. E legliz la l ap kraze legliz la. Sa k fè w konn mesye di sa? Se paske yo konn sa k ap pase anndan sa yo rele legliz la wi. Sa legliz pa gen anyen l te dwe wè avèk sinema nèg yo non. Men legliz tèlman ouvè pòt bay sinema yo, kounye a yo oblije pran sa yo rele legliz la pou yo fè sinema. Gen de pastè ki nan legliz, y ap kontwole djaz, k ap jwe bòlè, epi yo menm yo gen fi anba anba. Tande, tande, non. Kote m chante sa? Li di pastè kite m chante. Ay, wè se magouyè ay moutre w wi. Ay de bagay la gen magouy ladan pastè a pa vle w pale l. Amen legliz la. De bagay la gen magouy ladan l frè a pa vle w pale l. Depi frè a magouyè, depi gen mesay magouyè k ap preche legliz la, ou merite mouri. M ap di tankou frè David, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres. M pa ka mouri avan lè m. M ap mouri lè Leseyè te pwograme a. Ou magouyè, kite magouyè. Ou kòken, kite kòken. Ou rize, kite rize. Ou se yon pye poudre, kite pye poudre. E legliz yo rele nou vin fè. Nan magazen an gen prensip. Nan famasi a gen prensip. Nan makèt la gen prensip. Nan gagè a gen prensip. Nan legliz Kris la tou dwe gen yon prensip ki etabli. Moun ki vle, ann ale. Sa k pa vle, rete. Yo rele nou tout pou nou sove. Pwofèt Ezayi di, Lespri di Seyè si mwa. Se pa lachè k ap pale. Si se lachè ki t ap pale, yo t ap touye Ezayi avan yo te touye l la. Jodi a, e pa moun n ap fè plezi, men n ap fè lapawòl de Dye plezi. Alelouya. Kòm ou ta vle, legliz se legliz, lè w vle w vin ladan l. Chen mawon. Pa gen moun ki ka pale avè w, chen mawon. Epi kiyès ou vle pou gen lavwa o chapit, se ou menm, chen mawon. Se lapawòl ki di l, e pa mwen non. E pa Bib la ki di chen mawon non. Liv la di chen mawon. Se sa k fè Jezi Kris di mesye yo, Mete sentiwon nou ak pantalon nou byen sere nan tay nou paske levanjil nanm nan son levanjil ki boule l ye. Ou wè levanjil nanm nan, li pa gen zanmi ladan l, li pa gen papa ladan l, li pa gen manman ladan l, li pa gen frè ladan l, li pa gen sè ladan l. Avèk moun ki vle al nan syèl la, li mache kòrèk, li mache dan la dwati. Moun ki vle al nan syèl la pou sove a, e pa istwa l koute, men l koute lapawòl ki pou fòtifye l, lapawòl ki pou chanje l, Lapawòl ki pou aranje l. Se sa ke nan legliz Kris la, madan apot ranje kò w, madan pastè ranje kò w, madan evanjelis ranje kò w, madan dyak ranje kò w, madan pwofèt ranje kò w, madan pwofetèz ranje kò w. Paske nou la pou yon sèl koz. Nou tout ap monte Gòlgota. Epi souple, anba mòn nan pa gen moun k ap ede w pot kwa pa w la. Ou k ap pote l. Li lou nan do w, ou k ap pote l. Ou koupe bout ladan ou konnen. Ou k ap pote l. Kris pa rele legliz la pou li vin griyen dan. Jan m wè legliz ap griyen dan jodi a la. Jan m wè legliz ap griyen dan kòmsi mesaj sa si m preche l ap kraze legliz la wi. Lachè. Se sa ke gen ansènman avan l fèt, fò w mande Bondye paske ou ka fin preche depi se lachè. E depi se lachè a ba w kalòt vre wi. Depi se lachè ou ka preche sou chè a konsa epi yon frè parèt la, epi di frè li repete sa w di ankò. E lachè ki t ap pale ou p ap ka repete l non. Ou ka pèdi 2 dan nan bouch ou wi. Pase ban m di nou yon bagay, si Miche te wa, nou pa t ap jwenn istwa Miche a jodi a. Miche di wa, m ap di w bagay la jan l ye a. Mwen wè pèp Izrayèl la lage tankou yon bann mouton ki san gadò. Mwen wè wa Izrayèl al nan batay, men tout mouton yo lage sou mòn nan, y ap kouri. Epi Sedezyas mache, li di, Pow! Li di, Depi kilè Lespri Senyè a te kite m savwa pou l pale? Epi miche gen kouray, li di, Gade, wa gentan konnen. Lè wa ap sot nan yon pòt, l ap sot nan lòt pòt, epi l ap kouri pou l sove tèt li, w a sonje ke m te di w sa. Epi li di, Mwen menm, Miche, le sèvitè de Dye, si w al nan batay la, w genyen l, w a konnen m pa t sèvitè de Dye. Men mwen menm, m wè pèp Izrayèl la al nan batay la, li lage san gadò. Se fini. M pa ka pè w pou m pè di w sa. Sa vle mwen se levanjil santiman, yon levanjil nonm. Menm si m mache ak sapat nan pye m, levanjil wayòm. Se pa paske w wè m pa gen soulye, m pa gen gwo soulye, m pa gen, si sa k nan pye m nan se 100 dola l vann. Levanjil ki mete l nan pye m se pa lajan raketè. Olye pou m met yon soulye 2000 dola nan pye m, se yon soulye raketè l ye, pito m met youn pou 70 dola, men se lajan diven k achte l. Si m ap chanje, mwen dwe chanje. Si m ap satisfè ak lapawòl di wayòm, mwen satisfè ak pawòl wayòm nan. Moun ki vle ale, yo prale. Moun ki pa vle ale tou, demen w pral regrèt. Paske ici nous avons deux lieux, le trône blanc, alléluia, et le tribunal de Christ. M pa konn ki kote ou prale, se te nan trône blanc, devan trône blanc ou prale, oubyen le tribunal de Christ. Alléluia. Bondye beni nou wi. Èske vèsè a fini gason? Fò nou li pou tande, an nou li pou tande non.